Mwen menm? Sa m konn de pitit lan, Tati? Non, se pa mwen. Se Poli ki di m mande w yon ti enfòmasyon sou papa pitit lan. Antoulèka, Tati, ou pa konn anyen nan sa Monopoli ap di w. Bon, mwen ta swete sa. Paske mwen pa ta kwè ke w rantre nan tout diskisyon Poli fè ansanm avèk mwen an. O non! Quelle idée! E kisa l di w de mwen ankò? Li pa t di anyen ankò non. Epi, li ale. Mwen pa kontan non Tati. Se paske mwen konn vin la ki fè nou ka mete m nan zen nou an. Nou mete w nan zen? Mwen menm, mwen pa konn anyen. Dayè se Poli ki di m ban nou yon ti enfòmasyon sou papa pitit lan. Ebyen, jan mon onk Poli ap pale a, ta prèske fè m konnen se mwen menm ki fè tout diskisyon sa yo. Bon, mwen pa konnen. Se ou menm avèk Poli epi Bondye. Sèl sa m konnen, Poli se yon nèg ki sou men l. Depi w wè li site non, li pa bay detay, sèke li konn yon bagay. M pa konn anyen mwen menm. Bonswa medam. Bonswa. Bonswa. Madam, men nou. Mezanmi medam. Enben Kate, tann mwen la, m pral pale a medam yo lòt bò a. Enben oke Tati. Mezanmi medam, kòman nou ye? Ebyen, nou la wi. Se talè a Wilda pase lakay la, li di m ou menm avèk Pòli nou gen pwoblèm Pòli ale. Pitit, jan w tande a. Sa k mennen diskisyon an menm? Men kòman bagay la kòmanse. Mwen pa t la. Mwen kite Poli ansanm avèk pitit la. Lè m ap retounen, mwen wè l ap gad pitit la avèk atansyon. Mwen avanse tou dousman pou m ka tande sa l ap di. Kisa ou tande l ap di menm, madanm? Mwen tande l ap di pitit la konsa, jan m ap gade w la, ou pa sanble avèk pitit mwen non. Pou m byen di w, mwen pa kwè nan manmi w. Anpil lòt pawòl ankò. Kisa ou fè menm lè Poli tande sa? Pi, mwen di konsa, sa m tande ou di la? Konsa menm, madanm? Wi, pitit. Epi, li di mwen menm, mwen pa di anyen non. Mwen di pitit la dodo. Epi mwen pran pitit la nan men l, li deplase byen move. Konsa menm, sista? Jan w tande a. E pa jouda vre wi menm. Tout sa k pase kay matant li vin rakonte nou li wi. Si jouda, epi bon zanmi matant li ye, matant pa janm konn son tripotay li ye. Bon zenyèz li ye. Lap resi kite zenyèz pou fwa si. Ou menm dim tout afè w. Voye paran w bal, wap wè sa kap pase. Mwen menm, bon m gentan wè zenyèz li ye mwen menm. Antouka pitit, ou konnen m la depi maten, lè pou m ale, m ale. Pa manti vre non, n ale maten. Se sa k mennen diskisyon an? Non, se pa sa. Mwen pran pitit la, mwen di jan m ap gade w la, ou pa sanble avèk li vre non. Epi m tande Poli di, sa m tande ou di la a? Poli tande, sista? Wi pitit, menm pou jwèt m pa t panse Poli t ap tande yon bagay konsa, li potko rive lwen. Epi sa w fè ou menm? Diskisyon met pye, jiskaske Leonardo vin parèt, li di patwon an voye rele l, li ale. Epi sa w fè menm? Mwen mete ti bout rad mwen byen chèlbè. Humm, ou t ap bay yon ti feeling si m byen konprann. Oh oh, ou pa t ap fè l tou ou menm? Hey! Sa w di la a pitit? Ou genlè poko konnen m vre. Mwen t ap mache avèk kilòt sèlman jis pou m ka bay feeling nan pi byen toujou. Pali pa pran nan feeling nan. Epi medam, mwen wè l ap tounen. M aranje kò m, mwen di cheri epa w gentan tounen, nèg pa reponn. W ap mete may. Menm ke nou nan pwoblèm nan medam, nou pa ka pa ri non medam. Epi, mwen di cheri, se kounya mwen voye Kate al achte vyann pou m fè manje kite pou ou wi. Oh oh, nèg pa reponn pi rèd. Ki may ou t ap mete la menm? Epi, mwen di cheri, ou toujou fache avè m nan? Li di non. Lè l di m sa medam, mwen tèlman kontan! An, li di non, epi li ale? Sa gen la, e pa mwen k ap ba w zen an? Epi, li di konsa, se Jak ki te fè mwen nan ansanm avèk ou, pa vre? Mwen di konsa, se Jak, wi, ki te fè mwen nan ansanm avèk ou. Epi, li di konsa, nan lè Jak te fè mwen nan ansanm avèk ou, Jak pa t gen ni madanm, ni mennaj. Konsa, Jak ta tou afiche l. Piga Paul konnen ou ansanm avèk Jak non. Ou konn pale Poli deja Kachly? Mwen menm. Epi, nèg lan tou poze m yon kesyon. Li di m konsa, si yon nèg ta soti depi maten, epi lè li antre lakay li, li jwenn yon manje, li pa manje manje a, kisa w t ap panse manje sa genyen? Sa w te reponn li ou menm? Mwen di l konsa, mwen panse manje a t ap gen pwazon, oubyen l pa gou. Ebyen, ou byen reponn li wi sista, epi, sa l fè? Apre sa, li di konsa, frekante l nan vi l, se te pi grav erè ke l te ka fè. Mwen pa janm swete kwaze sou chimen m ankò. Epi, li ale. A bon! Pa gen manti nan sa. Poli konnen ou ansanm avèk Jak. Pitit. Sa w panse? An pasan menm, sa w panse de koze Poli an menm? M pa ka di w anyen de li non. Paske bagay mwen pa regade m. Ou pa menm bezwen pale de koze Poli. Dayè sou ki moun ou pa ka bon? Sa k di w m pa ka bon? Mwen gen nimewo l, ou konn sa. Ou di w gen nimewo l men, gen dwa se manti w ap bay. Bon, ou patnè m, poukisa m ta bay manti a? Sa ka rive. Ebyen oke. Rele l pou m tande si w gen nimewo l si se vre. Oke, m ap rele l. Rele l non. Alo? Alo, Kerwina? Wi, bonswa. Kòman w ye? Byen gras a Dye, ou menm? Wi, m anfòm wi. Mwen pa deranje w? Wi, ou deranje m. Epi tou, ki kote w jwenn nimewo telefòn mwen ki fè depi avandyè w ap anmède m konsa? Bon, pou m byen di w, Ayiti se yon pla men li ye. Pa gen anyen ou bezwen ladan, depi ou vle, ou p ap jwenn li. Ah bon? Kerwina, mwen renmen w anpil baby. Tanpri, ban m yon ti chans m ka pale avè w a de. Vrèman, ou vle pale avè m a de? Silteplè. Mwen vle wè w, mwen vle pale avè w, fas a fas. Ou vle pale avè m a de? Ebyen, pa gen pwoblèm non, men m bò kay pastè a. W ap rive kote m? Enben oke, mèsi bokou. M ap vini. Dakò cheri. So, n ap fè yon ti chita la wi. Tande pa vre. M tèlman sezi. Epi li menm di m konsa pou m mande Kate yon ti enfòmasyon sou papa pitit la. Ah bon? Gen yon mank nan sa tou wi. Epi ou pral wè e lè sa pou li pral konnen ou ansanm avèk Jak. Ou mèt kwè m si w vle. Epi, mwen pa konprann poukisa li di w poze Kate kesyon pou l mande kòman ki konvèzasyon ou gen ansanm avèk papa pitit la. Mwen pa konprann sa ditou sista. Se sa m pa ka konprann tou. Ebyen, mande Kate si l pa konn pale de ou avèk Pauline. Ebyen, men l la, rele l. Kate, vini m pale w silvouplè. Men mwen wi medam. Poukisa Poli di pou nou poze w kesyon pou nou poze w kesyon pou yon ti enfòmasyon sou papa pitit la? Ou konn pale ansanm avèk Poli de matant ou? Di nou cheri pou nou ka konn kisa pou nou fè, paske fòk nou jere sa. Ou pa bezwen pè. Pè? Poukisa? Mwen pa konn pale avèk mon onk Poli. E de kisa pou m ta pale avèk mon onk Poli? Ebyen oke sista, pa bay tèt ou pwoblèm, n ap fè Poli tounen san pèdi tan. Ebyen oke sista, mwen konte sou ou wi. E ou menm Dala, sa w di nan sa? Nou konnen mwen menm pa nan afè maji. Sa w ap di konsa? Ou pa ta renmen Poli tounen Darla? Men, fè yon moun tounen nan maji, se pa sa ki yon bon lanmou. Antoulèka sista, m prale wi, m ap kite w, m ap rele w pou nou ka jere dosye Poli a, pou n ka konnen kisa n ap fè. Rete tèt frèt. Antouka medam, mèsi pou vizit la wi. M ap tann apèl ou paske m konte sou ou. Dakò sista, ou pa gen pwoblèm, sa p ap ka pase devan je nou an la. Enbyen oke sista. Dakò. Oke, m ap rele w. Enbyen oke. Mwen tou ale tou wi tati. Ah ah, sa vle di n ap kite m la pou kont mwen? Non, n ap wè yon lòt lè. Enbyen oke Kate. Men, Ti John bat kò l anpil wi. Kisa w di sa? Ou pa tande sa l sot di la? Kisa? Li vle pale avè m de prè. Bon, se ou ki konn paske se ou ki te di men ki bò. E m panse enterese w enterese wi mwen. Ou genlè fòl. Ou bliye sa m sot di nou talè a? Ti John pa nan stil mwen. La, ou konn sa m pral fè la? Sa w pral fè? Mwen pral rele Jak pou m mande l si l pale avèk Poli. Si l di m li pale ansanm avèk Poli, konsa m a gen yon ti enfòmasyon kote Poli ye. Ebyen l ap bon wi, n a tou konnen kote Poli ye. Ebyen oke madanm, n ap jere sa trè klè. Alo? Alo Jak? Kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Nou la. Tande non, ou pa pale ansanm avèk Poli jodi a? Non, mwen poko pale avèk Poli non. Sa l genyen? Li nan kont ansanm avèk Ashley. Li kite kay la wi. O, kite kay la? Poukisa? Wi, li kite kay la. Yo nan pil pale anpil. Bon, kanmenm, m panse lè w wè li, e bon zanmi w la esplike w plis. Ebyen oke sista. Mwen panse kanmenm l ap anlè a lakay li, m pral chèche gen kontwòl. Ebyen oke, m ale, se sa mwen t ap di w. Ebyen oke sista, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, mèsi. Bon se Jak ki mèt afè l epi Jak panse e mwen ki ta pral esplike l. Antoulèka, mwen gentan ba l nouvèl la, la rele Poli oubyen la al lakay Poli epi ya diskite kijan sa te ye. Dwa pa konnen. Kòman pou l pa konnen an? E pa mwen ki pou konnen pou li, madanm. Antoulèka, menm ke l pa t konnen, menm ke l te konnen, mwen bay nouvèl la, sista. Enben, ou konnen nou p ap ka twò rete, paske ou konnen m gen timoun, fò m degaje m pou m rive lakay mwen. Sa n ap fè? N ap oblije separe wi, sista. Ebyen oke, yon lòt fwa. Ebyen oke madanm, pa gen pwoblèm. Alo Kendiana, mwen anlè a wi mwen pa wè nou. Mwen apèn al kot ti Renara wi. Nou gentan rive lwen? Non, mwen apèn rive bò kay pastè Willy a. Anben oke map vini. Map tann ou cheri. Anben oke cheri. Enben, poukisa w di l vini menm enben? Humm, poukisa m di l vini? Map fè l pa janm fè sa ankò. Humm, e la m ye? Ma wè lè l vini. Enben oke. Oh, limena, e pa an dèy. M pote l pou Poli. E sa wi trayizon. Wi pitit, ou vin nan bon moman. Kisa w di mwen rive nan bon moman? Konnen John nan ki rele m olanvè avè m de fas. Oh, m pral fè l kite kangou. Kounye a pitit, m di l vini pou m wè lè l rive devan nou kòman l ap gen kran pou l pale avèk nou tout ki la. Timoun silans, men l ap vini. M pral fikse l nan je. M konn sa limena. Bonswa medam. Bonswa John. Epa w pa pale John, se sèlman bonswa w t ap di nou oubyen chat pre lang ou? Chat pa pran lang mwen non. Ebyen, pale. M ap pale wi, talè. Hey! Epa se danse w ap danse John, kot mizik k ap fè w danse a? Ba l volim, konsa nou ta fè ti tande l tou, sa nou panse medam? Oh wi, dat nou pa fon ti danse. Ebyen, pale non John. Ok, talè a mwen rele w, mwen di w mwen vle fè yon ti pale avè w a de. M pa panse medam yo te avè w. Epa m fas a fas avè w. Fè yon ti eskize medam yo pou yon ti tan. Di sa w ap di a devan medam yo. Ok Kerina, m ap pale avè w yon lòt lè. Paske mwen vle pale avè w a de sèlman. M pa gen tan pou m pèdi non ti John. Epa grangou grangou, pale cho, petèt m te ka chache yon mwayen pou m ede w. Oh oh, kiyès ki grangou a? Ou menm? Epi deplase w devan m nan tande John. Enben ok medam, m deplase wi. Bye bye! John! Pa bliye voye mizik ki ta fè w danse a pou nou non. Konsa, nou ta aprann danse l tou. Nou pa bezwen anyen ankò, sèl mizik la. Ou wont la. Waww! Kiyès ki wont la? Kiyès sa? Se mwen Poli. Oh, Jacques! Sa k pase la, Jacques? Mwen anfòm wi bro, e ou menm? Monchè, nou anfòm wi man. Antre. Ou a la fon gade m. Sa m wè la man. Wi. Sa k genyen menm? M tande w kite kay la menm. Monchè, nèg pa kite kay la non men okontrè sa se kay mwen tou. Ok. An palan mwen figi a fre wi menn. Ah, monchè, nèg sot kraze bab la vre, papa. Ok. Men, sa w gen a Ashley menm? Ashley? Monchè, men sa k pase, Jak. Ou konnen ke lari a li menm li toujou gen rimè ladan l. Wi. Sosyete sa a toujou la pou kreye de fo zistwa. Bon, Jak, m ka konprann. Men, ou konnen si yon moun di w li te wè w t ap moute, se swa ke li menm li t ap desann oubyen li te bò lari a. Sa vle di ke pousyè pa leve san van. Wi, ou konnen pousyè pa leve san van. Men sa w tande menm? Monchè, pou m sensè avè w, Jak, m toujou tande ke yo di Ashley ap twonpe m. Vrèman? M pa kwè Ashley tout moun sa yo non. Bon, sa ka rive ke w pa kwè, Jak. Men èske w sur de sa w di yo? Èske w gen prèv? Jak, Wi, m sur. Epi, ou te fè m renmen avèk Ashley, pa vre, Jak? Wi, mwen konnen. Men, ou pa t twò byen konn Ashley alepòk? M pa kwè Ashley tout moun sa yo. Bon. Ebyen, sa pa anyen, Jak. Bon, medam, kot sa nou pase ti gason an la? Fòk John konnen ren nou pare l. Epi tou, aprè sa n sot fè l la, m pa kwè l ap janm rele m ankò non. Rele non. M pa kwè paske fò l ta kriye sanwont anpil pou l ta rele w nan telefòn. Wi medam, bon nou pou li ale, li kite kay la. Sa l ye, l ale, e pitit la? Bon li te di pitit la pa pou li. An, e vre, Kate t ap di m bagay sa vre wi. Lè mwen te retounen an, mwen te gentan di nou sa k te pase. M ale ak kè m tou ap sote. Wi vre. Bon li di Tati li te konn yon bèl fanm ap pale de li. E pou sa kè m t ap sote a, li pa di sa, men li tande. Paske l di Tatin pou l mande m yon ti enfòmasyon sou papa pitit mwen. Oh, ou nan cho avèk Tatin la wi. Nan cho mwen ye. Nou pa nan okenn cho. Depi Monopoli pa t tande m teste nou nan telefòn nan. Ebyen, si l pa t di sa, sèke l pa t tande anyen de sa w t ap di yo. Antoulèka, Tatin mande m sa m konn de papa pitit la. Mwen fè je m byen chèch. Mwen di l mwen pa konn anyen. Se paske mwen konn vin lakay li, mwen p ap vini ankò. Sa l di w lè sa? Li di m, se pa mwen menm non. Epi mwen byen move. Mwen defann tèt mwen. Men ou menm, ou gen sou ou. E ou byen konnen e pitit la e pitit Jak. E anfennkont, sa fè lontan m pa wè w. Sa k pase menn? Ah, ou ban m vag Poli. Gade tout bagay k ap pase, ou pa janm di m. Jak, pa gen anyen k pase non, Jak. M sèlman retounen lakay mwen, men pa gen anyen ki pase. Sa se kay mwen, m retounen ladan l. Ok, m konprann. Men e pitit la? Jak, Kijan w ap fè pou li? Pou pitit sa a, m sensè avè w, Jak. M pa gen yon goud ke m ap depanse pou li. On goud, on yota, Jak. Apre tout sa l te fin manje pou mwen yo, m p ap depanse yon goud ankò. Ah, si se konsa, ka grav. Jak, pa gen anyen ki grav. Ashley ap sèlman fè papa pitit la pran responsabilite l. Mwen vrèman dezole pou li. M pa t janm panse yon bagay konsa te ka rive. E m pa t janm panse Ashley te tout moun sa yo. Monchè, se pa fòt ni ou, ni mwen. Se Ashley ki enkonpetant. Okontrè, sa pa fouti kraze relasyon nou non. Ebyen, oke Paul. M ale. Pa gen pwoblèm non. N a pale ankò. Yeah, m ap wè bagay avè w menn. Bon, ou konn kote m ye. Ou konn kote m ye menn. Ou ka toujou tcheke patnè w. Pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ok. Mwen menm tou m ap rele w tou bòdè. Dakò frè m. Ok bro. Ok. Medam, on lòt zen pi rèd. Ki zen l ye la? De zanmi Tatin ki vin kote l lakay la. Youn ladann di Tatin konsa rete tèt frèt. L ap fè Monopoli tounen san gad dèyè. Ebyen l ap fè tounen an maji. Wi pitit. Pou yo ka kontinye ba li zoklo. Jan m ap gade a, Monopoli antrave. Mezanmi medam, ban m ale tande paske si m kite nou la m p ap janm al lakay mwen. Ann ale non, m ap lage nou pi ba, bann zenyèz.